E m panse ke jodi a la li enpòtan. Epi fò w pale avèk fanatik yo pou ba moun yo kèk detay, kòman sa ye, kote pa w, kisa k ap prepare, e kijan pèfòmans pral ye, èske n ap jwenn yon konsè Mechans-T. M panse gen de bagay kòmsi pou n pale men. Bon, wi, ou genlè ap frape la, m genlè, non, atansyon, mwen, m pa konnen, mwen. Ou t ap frape la, wi. W ap frape la? Wi. Ok, bon, ou sye. Non, men, seye. Kote w ye la, Sendomeng? Wi, si m Sendomeng kounye a la? M nan pi gwo peyi mond lan la. A men, Sendomeng li ye. Yo, kèt, ou sye men? Ou, yeah. Bro, bro, hein? Kèt. Men se, genlè pito al fin, a men sa w ap fè, al fin frape epi rele m talè. E bon, ok, non men m pa dire non 10 minit bon, hein. Tèt frèt. Èske ou nèg ou pè pa fè? Li chita lap plumen, eske nou wè de koze? Mesye ooh! Ah, m tou fèmen live la, m ale.